This is your girl, Amanda. And your boy. Welcome back, welcome back, welcome back, welcome back. Yeah, sa fè lontan, sa fè kèk jou ke nou pa wè. Right, babe? So, hey guys, nou prale nan gym kounya la. Again, so, again. Again, again, Yeah. Paske fò m gwo nèg mwen menm, fò m ka leve Amanda. Sexy. Fò m ka leve w la. What the hell? Alright guys, nou prale nan gym nan la. Ok, nou prale nan gym. Oh shit. Let's go to the gym with us. What's wrong? M santi te gon bagay nan men m ki tonbe, mwen se wè nan kote machin nan. I don't know. Well, let's go. N a chèche l talè. Talè, baby. Anyways, guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou menm. Alright, guys. Alright, guys. M deyò machin nan la, but m gon mic, right? M gon mic, li p ap tande m. Nou ka tande m te di konsa ke gen lè gon bagay ki tonbe atè a. Mwen menm tou, tout bagay k ap fèt an jwèt, m tou met prank ladan. Kounye a la, wè, sa m pral fè, pandan m nan la, m pral di nou sa m pral fè. Pandan nou al nan gym nan la, lè nou rive nan gym nan, rete nan videyo a, guys, paske lè nou rive nan gym nan, m pral di Amanda, m pa vle met boksè, m pa met boksè, m pral nan gym nan san boksè sou mwen la, m pa gen boksè sou mwen la, bagay sa yo. M pral wè si l ap fache. M pa wè sa. M te ka montre nou m pa gen boksè, m te ka desann pantalon m, but m pa gen kamera nan men m. So, m pa wè sa anyen non, but m pa wè si l ap fache. M te ka twò pa met boksè, men m pa met boksè. So, hey guys, gon machin k ap vini. Jan m di nou an, rete nan videyo a la. L ap tande m, l ap tande m, machin nan pase. Paske m deyò a la, m gon mikwo la. M gon mikwo ki tou kole avè m la. So, yeah, guys, m al antre la, epi m al kòmanse la. Bye, prepare nou la, m pral fè zen la. Shit. M pa wè l non, yo. Oh, di w tann lè. Oh, genlè mèl la vini, baby, m wè machin nan yo, wi. Kòman se, n ap pase? Non, lè n tounen. Ko lè mèl yo gen nan machin nan? Lè nou tounen? Alright, guys. Let's go. I hope m si jan m mete telefòn nan bon. M pa vle bagay sa fè di non, non, ti bagay. Ti bagay ki Ale la. nan machin, bagay ki nan kle machin nan. Okay, I think it's good now. Ooh. Son tèlman sèk, baby. Shit, man. Yeah, li sansib. Sansib, So, guys. Avè m. Oh! Ou sansib, mwen pa t konn si w te sansib. He's lying. Pa t konn si w te sansib. He's lying. Oh! Ba, w ap tonbe. Oh, oh. Boutèy sa anvi kraze. Sa w ta fè jodi a la? Mouda w? Yes, lower body as usual. E pa vre, guys, e pa chak jou. Mezanmi, Clifford mete m nan workout my upper body, guys. I hate it. E ba sa fò strong, bro. Yeah, but I hate it. Men ou fè l byen, ou fè l byen, sa m. So, guys, gym nan pa lwen la, nou pral nan gym nan la. Ou va fè manje, kilè? Yeah, m gentan fè yon manje. Yon somon lè nou tounen, but demen si Dye vle m panse m ka fè manje. Demen si Dye vle dimanch Pak, guys, happy Easter. Dimanch w ap fè lè si Dye vle? Si Dye vle, I don't know. Ou konnen kòmsi m ta anvi fè manje koutim, tankou bètrav, bagay sa. Salad. Oh, ti salad. Non, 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 non. E pa salad ou renmen an, but bètrav la tranche. Ou manje koutim. Fè salad avè l. Oh! Ou pa konn wè? Kòmsi ou koupe bètrav la, ou pa fè salad avè l? Non, tankou lè yo fè sòs pwa blan, diri blan. Oh, ou tou mete salad la bò kote l? Yes. Non, men si ou fè salad la, ou tou mete bagay la. Wi, wi, e konsa yo konn fè l. Non, ou ka fè salad la, ou fè sa tou. Oh, ok, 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 mwen sa di. Mwen sa w ap di a, paske bètrav la m pa twò renmen manje l konsa. M pa twò renmen l tou non, but nan koutim nou, se sèl fason. Ou bouyi l? Yes, ou bouyi l, men sa w fè. Ou bouyi l, epi tou, jan yo konn fè manje dimanch Pak. Diri blan, sòs pwa blan, epi tou sòs. Ayiti, yo te gen kèk fwa yo konn fè sòs kodenn, bagay sa yo. Mwen renmen sòs pwa, So good. Sòs pwa blan? Sòs pwa, mwen renmen sòs pwa menm. Ou renmen sòs pwa? Ou, yeah, si w renmen sòs pwa, mwen renmen sòs pwa blan toujou. Mwen renmen sòs pwa, mwen renmen sòs pwa, se. Oh! Like, sòs pwa, sòs pwa. Like, pwa. Bon, yeah, pwa. M di misye renmen pwa. Se mwen manje pwa menm konsa menm. Li ka manje pwa konsa menm. Non, wi, èske kòmsi misye konn bouyi pwa, li manje l konsa, kòmsi just manje l. You know, pandan se tan m di sa, like, piti, lè m te piti, lè m te Ayiti. Lè m te piti, lè m te Ayiti, guys. Li nèg sòs pwa. Nèg sòs pwa, like, sòs. Li ka bwè sòs pwa konsa, fè manje, tou. Oh my God. Li fè di la sòs pwa, li manje, li bwè sòs pwa. Li bwè sòs pwa sèlman, ok. So, but, lè nou te piti, lè nou te piti Ayiti, m te konn renmen kòmsi lè manman m just, ou konnen gen kèk fwa manman m gen dwa pa gen kòb. Epi li gen dwa te met pwa nan dife, bagay sa, apre sa l ban nou manje pwa, e poutan mwen menm m te konn ap priye Bondye. Ou konnen m pa gen lespri pou m konnen kòb ki pa t genyen, but. Cause m te konn renmen manje pwa konsa avèk sèl. M pa konnen si nou renmen. Lè manman m te konn ap fè bagay sa, kòmsi lè manman ap fè pwa. Oh shit, m pa wè ki limyè ki la non. Limyè sa konn parèt vè anlè a, li pa vè vre non. La li parèt vè. Kòman fè yo bay limyè a pou sa, pa ban mwen l pou sa? Sòs pwa avèk bagay la bon wi men, avèk sèl li bon wi men. Oh, I know. Ah, men konsa mwen, e pa sòs pwa, pwa sèl. Non, pwa sèl. E tèlman ke li renmen sòs pwa. Pwa, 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 pwa sèl, kòmsi. Avan, yè m ta al fè li, m ta al mande w si m ka fè l manje l konsa, si l bon mwen. Yes, ou konnen pwa gen yon pakèt pwoteyin ladan l. Sitou pwa nwa, pinto, bagay sa yo. Yeah, it's good for you. Gen anpil pwoteyin. Nou prèske rive nan gym nan la, guys. Nou pa bezwen pasyante. Sonje nou pwomès se dèt. M fè nou pwomès. M pa fè nou pwomès, non, pwomès se dèt. M pa fè pwomès. Fò fè pwomès se dèt. Fò fè pwomès pou l dèt, wè. M te di yo nou pral nan gym nan avè yo, n ap montre nou workout, nou fè routine workout nou pral fè a. So yeah. Li pral travay nan lower body men, pral travay. Upper body. Yep. I'm gonna get my shoulder wet. Upper body. Yep. Yesterday, yeah, m te gentan fè my upper body. Oh my God, guys, I was at the Moun sa yo men, yo pa avanse men, limyè sa yo. I was at the gym, kòmsi m t ap fè bench press, e sèl mwen menm ki te la kòm fi, oh my God, I'm so strong. Ou kontan, sèl ou ki te la kòm fi? I'm so strong. Nan men ta ekip gason. Baby, kòmsi m vin parèt, m strong, m ap leve tou, ou konprann? Y ap leve bagay, m ap leve bagay tou. Yeah, I'm so strong. W ap voye moun do, bagay. Baby, sure. E lè w al pran pwa, ou pa voye moun do? Bench press. Ou pa voye moun do? An on sèl pwa m just al pran, m fè tout set yo avè. Ou fò kontan konsa. Ou fè pa mi gason sa fè. Babe, m ap pale de bench press, tout e gason sèlman. Non, gym ou da. But e gason sèlman ki te genyen kote an. M pa bezwen, non, m pa nan gym san mwen. Èske ou ka al nan gym san coach ou? Se sa sa fini. Se tire sa koupe. Hey. Mwen ale. Mwen ale. Mwen, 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 mwen. Bon, jodi dimanch Pak sa la. Dimanch Pak, jodi a samdi. Fè pa an la. Poukisa? M ka tonbe anba. Bon, jodi samdi Pak sa. Yes, guys, a happy Easter. Bòn fèt Pak. E pa konsa? Bon dimanch Pak. Bon, jodi samdi Pak sa. Hey, nou pa gade film Jezi. Mezanmi, Ayiti, m te konn toujou gade bagay sa yo. Jezi pa mouri ane a. Non, Jezi mouri depi yè. Li pa mouri ane a. L ap leve demen si Dye ve. Ou di Jezi pa mouri ane a? Non, kòman se sa k fè sa? Paske li pa mouri ane a. Se Jezi di, oh, chak ane. E sa fè peyi a di konsa, paske Jezi mouri. But l ap leve demen si Dye ve. Everything will be fine. Jezi, chak ane m pa ka mouri, man. Jezi di, sa ane a m pa mouri. Oh, qu'est-ce que tu passes ça pou nou la? Kòm konn moun pa vin nan gym samdi maten. But yesterday, ou konnen tan de bagay, gen dwa skip moun yo skip jou an ki fè sa, but it's going. Oh shit, sa pa se first man bay la, on sèl antre, on sèl soti. W ap pede jete dlo m nan. So, yeah, guys. M fout ti kamera pou m santi m fò mal. Alright, guys, nou rive la, kounya la, nou prale antre nan gym nan, alright? Pral antre nan gym nan. I'm ready. Nou pa gen anpil tan devan. So, yeah, nou prale la. I am so ready. Oh, shit, baby. I'm so ready. Shit. What happened? Let's go. Guess what? What? Hang on. What's wrong? Ann ale, m pa panse li enpòtan. What is it? Hein? Pa enpòtan, m panse. Ale la. Boksè m bliye mete, man. Putain, nan fè prese, man. M pa panse l ap bay, an se pwoblèm. Short sa pa twò kout. Alright, guys, Kòman w bliye mete boksè? Hein? Kòman w bliye mete boksè? Oh, nan fè prese, bagay sa yo, man. Alright, guys, nou rive la, nou prale la. So, yeah, nou pral montre nou kijan l pral workout la. Kòman w bliye met boksè, an? Kòmsi ban mwen. M son bliye met boksè kon an di, bro. Men kòman w pral workout? Men, kòman? Kòman w pral, a men m pral workout. Non, but kòman w pral workout san boksè? Mwen menm bagay sa m pa konnen. Men, tout men m pral workout anndan, men. Non, but te ka ale toutouni tou, baby, paske Boksè m di m pa gen, pa pantalon m di m pa gen, non. But babe, listen, ou prale san boxer, kòmsi ba, ou pral. E kouri m pral kouri, man. Ah, baby, ah, ou baby, kòman, epi tou. Baby, man. Non, epi tou, sa ou fè m wè kòmsi bagay la pa anyen, kòmsi, you know, m bliye Bon, pa gen anyen nan sa. So, e si m te di w tou, kòmsi m pral wè karot m bliye met soutyen, m bliye met kilòt? I mean, ou konnen fanm ou yo menm. You mean what? Ou konnen fanm ou yo menm, menm jan e gason ye, menm jan e gason ye, think about this, baby. N ap record. Think about this, kòmsi, ok, ban m di w. Think about this, kòmsi, ou pral work out, like, ba ou ap bay nan, bay nan. M pap gen anyen, man. M pap gen anyen, man. Ah, ben, ok. So, e espò w fè? Kòman espò m fè a, man? Li pa espò w fè. Paske, e kòmsi tout sa m ap di w la, ou di m li pap gen anyen, m di w kòmsi. Ok, ki bagay k ap gen nan sa? M gon pantalon, m gon pantalon sou mwen, e pa toutouni m di w m ye, man. Eh, men non, ou te ka just vini toutouni tou. Kòman m te ka vini toutouni? Ou te ka just vini toutouni. Sa non, man. Kounye a, pandan n ap wè, depi m ap fè yon bagay, ou toujou ap chache yon jan pou gate bagay la. M ap chache yon jan, bon, men kounye a, kòmsi w ap montre m. First of all, m di w, ok, ou pa gen boxer sou ou, li pa ok. Ou montre m li ok, ou ka, you know, ou ka just ale. Non, men pa kòmsi li ok, bon, li pa gen pwoblèm a sa, men ki pwoblèm ki gen si m pa gen boxer sou mwen, men? Ou sure workout ou pral workout? I don't get it, kòmsi w ap di kounye a la, pou sa w ap di sa la. Bon, kote sa w pa ka konprann nan la? Ban nou sa w pral fè, w ap fè m fache a la, non? Ou ka fè m fache, men. E si m pa di w sa, kisa w ap fè konnen? Si m pa di w m pa gen boxer sou mwen? Non, men ou konn sa w ta fè a. E pa bliye w t ap bliye l. Ebyen si m di w paske m bliye l, men wè ou vann tèt ou la. Ann ale, ann tounen, ann tounen. Ann tounen al met boxer sou. Lè m tounen, m p ap tounen la ankò, non. Ah bon, bon, oh, bon, konn sa w pral regle anndan. Lè m tounen, m gentan pèdi, men. Lè m tounen lakay la, m p ap tounen la, non, frè. Bro, you not, ou pa pral workout san ou pa gen boxer sou. Ki bagay sa? Fè videyo a pou m ka ba m kou pat sa. Non, men ou menm ki konn kote w prale, pa workout ou pral workout. Gen lè nan, m pa konnen. Ou donk yon moun ki prale nan, I don't know. Ou konnen gason, gason k ap danse, club bay gason yo, m pa konnen striptease or whatever yo rele yo. Gen lè sa w pral fè anndan la. E sa fè m p ap janm kòmsi, e sa m ap toujou repete w sa, kòmsi gen de bagay m oblije pa di w yo. Si m pa t di w, w ap konnen. M ta prale byen swa la, Ok, but si w pa t di m sa, sa t ap vin, ok, wè si w pa t di m sa la, sa t ap vin montre m ke e eksprè w fè. Ebyen kounya la sa montre m pa fè eksprè, kounya la m di w sa la, kounya montre m pa fè eksprè. Se pa eksprè w fè, just ann ale ann al chanje. Èske m al lakay la m tounen la jòs pou yon boksè m pa gen sou mwen menm? Poukisa w pral workout san boksè avèk yon pat, oh my God. And then, you know, ou konn sa k nève m nan, ou pa wè l yon pwoblèm. Pou ki pwoblèm ki gen nan sa si m pa gen boksè sou mwen menm? Yo, that's crazy. E sa pou ta di vre? Bro, w ap nève m la, yo. Mwen konnen, mwen k ap nève w oubyen ou menm k ap nève m? W ap nève m, man. W ap montre m li pa yon pwoblèm, Manny. Yon pantalon sou, you know what? Si w ale, si w ap tounen, m ap tounen. Si w ka vin pick up, m vin pick up. Non, men non, non. Paske m p ap tounen, man. Paske m pa ka vin la, m fè tout bagay sa, m pral tounen, man. M p ap tounen vre, non, man. M p ap tounen vre, non. E kòmsi, e kòmsi. M p ap tounen vre. E kòmsi ou gen dwa gen randevou. I don't know. I don't know. M gen randevou. Men kounya la, ki bagay w ap repete konsa la, m gen randevou? I don't know. Ok, but poukisa m di w konsa ann ale, ann al mete boksè sou ou, santi kòmsi sa yon bagay. Men paske m pa pral lakay la pou tounen la ankò, man. Ok, ou konn sa w pral regle anndan. Ok, kòm ou pa pral lakay la, ou pa pral bagay, bon men m pa konnen. I don't know. Se swa mwen menm ou lage m la, w ale, w al chanje, oubyen, I don't know. M pa konn kisa w ap fè. Ou pa p antre anndan konsa. Si mwen menm si m ta lage w la, m p ap tounen non. M ap ale, m pa konn w ap fè Uber w antre. Non men sa m di w, e pa okenn workout ou ta pral workout. E ou k pou di sa m ta pral fè? Non, e ou k pou di m kisa w ta pral fè. Men, bagay sa tèlman pa fè sans. Ki moun k ap vin nan gym san yo pa mete bagay underwear? Bon, jan m t ap fè prese bagay sa yo, man. Kòman m, yo, kote w ap nève m la? Kòman w bliye met boksè sou ou? E menm jan m te ka di konsa, e menm jan m ka di m bliye met kilòt a soutyen sou mwen. Kòman w bliye met kilòt sou? Exactement. Li pa fè sans. Mwen ale nan gym nan papa, m poze. M tounen lakay mwen. Oh, so, ki vle di, just paske m pa vle w antre anndan konsa, m pito ale. Paske konsa w deside. Ou frekan anpil, w pa vle m antre. M pa vle antre, m poze man. Ah, ou wè sa m di w la? Wè, yeah. Ou pa vle m antre. Ou evite diskisyon, m pa pale anpil, man. Ou evite diskisyon. E sa m ap di w, ou fè eksprè ou pa met boksè sou ou, oubyen konn kisa w ta pral regle. Nou ka fini videyo a pou m ka ale, man. Ka fini videyo a, man. An tou fini videyo a, m fè fin videyo a. Bagay sa, man. Ba m sou sa. Anyways, just do what you gotta do. Mwen t ale, mwen t ale, m fini videyo a. Mwen t ale. Just fèmen videyo a. Mwen t ale, m ap fè fen an, man. Paske m pa, poukisa, ou toujou ap, ou gate san m. Paske, Non, e ou menm ki gate san m. E ou gate san m, paske ki sans ou wè l fè? Ou toujou ap pral ekip bagay, bagay sa, ki sans ou wè l fè, ou pral nan yon gym avèk afè w ap balanse, like. Sa l genyen, man. E toutouni m ye, Ah, men ou te ka just antre anndan toutouni tou. Ou just gon on ti pantalon. Ou Ou just gon ti pantalon, pa gen boxer. Just fini videyo la non, dude. Fini videyo la, n ap tounen lakay lan, epi, right. Ou te gate, ou te, ou pa di w ap fini videyo a, just koupe l. M ap fini videyo a, epi m tounen, man. M tounen, man. Ou bagay, man. W ap fini videyo a, ou tounen kisa? M tounen lakay mwen, man. W ap pran Uber, m pa konnen sa w vle fè a. Oh, m ap pran Uber. Just paske ou, oh my God, just paske ou san boxer. Baz, m pa pral antre, m pa pral tounen lakay la m vin la ankò. Kès moun gentan. Just paske ou te deside vin nan gym nan, ou te deside vin nan gym nan san boxer. Sa e bagay. Gen ki bagay m prepare m al nan bagay, man. Kès w al fè bagay sa. On vle bagay, kòmsi w ap fè bagay moun deregle. Kòman moun deregle? Ou te byen konnen si sa w ap fè a, konnen w ap pwopoze ou bliye. Like, this bullshit. Alright, guys. Kounya la, ou gentan gate mood mwen la, ok, m pral fè fini. Non, ou gate mood mwen avèk bagay ou san boxer. Fini, man. Ok, fè l la, I don't care. Men kijan w fè figi w la? Alright, guys. Alright, guys, nou rive nan gym nan la. Nou va nan, kousa w fè videyo konsa, figi w konsa nan videyo a? Yo, so w ap fini videyo a, just fini l. Kisa w vle m fè? Ou vle m just smile and then tout bagay ok? Bon, nou kòmanse videyo a yon fason ou gentan montre bagay, moun ap gentan konnen gon bagay ki pase, men ou sa w fè figi w konsa, men. Bon, ok, ok, oh my God. Bon, gon bagay ki pase mwen, ou vle m mal fake la. Non, bagay sa vi prive nou li ye, men. Ah, men ok, n a fè, men n a kite, n a fè fen videyo a yon lòt lè, paske kounye a la ou gate san m. Menm rad la, bro. I can't do it. Ann ale, ann ale. Alright, guys, nou rive nan gym nan la. Di bagay la non, man. Ah, bon, w ap fòse m. Di bagay la, e sa mwen avè w la, ou toujou gen ekip enteresan w ap fè, e sa mwen bay, fanm tou gen ekip enteresan w ap fè. Pou sa w fè sa la kounya la, man? Fanm ki sa? M just di w mwen m pa pral fake anyen la. M pa ka fè fen videyo a kounya. Koz ou gate san m avèk bagay ou an, n ap regle sa, n ap fini. Kite bagay gate san aprè deyò, fè sa w ap fè a, Ok, fini videyo a, why m oblije pale? I can't do it. Poukisa vizaj ou konsa nan videyo a kounya la? M pa ka chanje l. Clifford, m pa ka chanje l. Kòman w pa ka chanje vizaj ou a? Just pale, you know what? Ok, so se sa w vle, m ap just rete silans, epi ou menm ou di sa w ap di a. Ok, at least souri. M pa ka pa, oh my God. Souri, souri, souri. Alright guys, nou rive la. Souri non baby man. But do what you gotta do. Oh baby, I was playing. I was playing. M fè video, m fè video. Alright guys, nou rive la. You were playing, ou pral met boxer sou ou demen.